Bonjou tout moun, mwen se Altidor Juto, fòmatè nou sou Facebook nan enfòmatik biwotik. Nou gen semès enfòmatik biwotik. Nou kòmanse depi A0 pou ou jiskaske nou rive la. Si w poko gade, al gad video 1, 2, 3 sou YouTube, Teknoloji Plis Ayiti, e w ap jwenn nou. Teknoloji Plis Ayiti. Sou Facebook, w ap jwenn Teknoloji Plis, e abòne, subscribe, pataje video avèk lòt moun. Ban like la, si n merite l. Ok, ou menm ki poko fè enfòmatik ditou ka swiv nou. Ou menm ki fè enfòmatik tou deja, ou ka toujou swiv nou epi ou pataje l avèk lòt moun ki pa fè enfòmatik. Ok, nou nan videyo 7 la. Sa vle di nou gen 6 videyo nou gentan fèt la, fè deja. Ou menm nou nan videyo 7 la, abòne, like nou. Ok, jodi a nou vin pote yon bagay pou ou. Se kòman ke ou arive chanje koulè ba tachwa. Ba tachwa se yon ba ki toujou plase anba nèt, ki toujou pase estanda depi lè w fèk achte laptop ou a. E si ke ou bezwen chanje koulè, yo toujou ba di l gon koulè espesifik ki apatyen avèk sèlman. Manti! Sa vle di koulè la li ka chanje, li ka chanje, li ka chanje, li ka chanje. Nou pral montre w kòman ou chanje koulè ba tach ou a. Ok, pou rive chanje koulè ba tach ou a, kisa w ap fè? W ap fè klik dwa yon kote vid, w ap wè yon meni ki parèt, nou esplike tout sa yo deja nan videyo ki pase yo. Nou al nan pèsonalize ou properties oubyen si l an anglè, ou klike sou li, ou fè ok. Sa se pou chanje imaj sou ekran laptop ou a. N ap pral pati pou dezyèm nan. Dezyèm nan se koulè. W al nan koulè. Ou chache youn nan koulè sa yo. Tout koulè ou chwazi la, ou di ok, klik goch, se di ok, klik goch, klik goch, klik goch, klik goch. A m di bon m kite sa. Ou wè ti ba sa ou pase ladann nan, li ka ale. Kisa li? Ou drage sou li, kite lè w pase curseur a sou ti ba, ti kare desann nan, kite curseur la nèt sou li, ou drage sou li, epi ou ale devan, kite dwèt ou sou goch, ou ale ou tounen. Kisa l pèmèt ou fè? Li pèmèt ou fè l transparan. Kòmsi ou ka wè li menm koulè ak ekran w lan. Li transparan. La e pou fè koulè a plis parèt nan fason w bezwen an. Pou fini, lè w fin chwazi koulè w renmen an, ou di anrejistre lè notifikasyon. Ou klike sou li, ou di ok ak klik goch, ok. Dezyèm bagay nou gen pou n moutre w kòm nou anndan l deja, se Ekran de vèy. Ekran de vèy la, se pou pèmèt ou kite yon ti animasyon apre yon minit, 2 minit ou pa fè anyen sou laptop ou a, sou li. Jiskaske w ka rive mete yon ti mesaj, yon ti mesaj, yon ti mesaj ou ekri. Apre yon minit li parèt. Kòmsi si w pa la, ou kite sou laptop ou a, apre yon minit, moun nan wè kisa w di l. A, m pa la, mwen al tèl kote, ou ka kite l sou laptop ou apre yon minit, ou wè l pase pou kont li. Kisa w fè? W al sou ekran de vèy la, w ap wè l soulinye. Ou fè klik goch sou li ou pou l ka ouvè. Sa, ti tablo sa ka deplase tou. Ou drage sou li, ou met cursor la yon kote vid, ou drage sou li, ou drage, ou kite dwèt ou sou klik goch. Si w pa konn sa k drage a, al nan videyo k pase, w ap byen konprann jiskaske nou rive kote nou ye la. Wi, ou drage sou li, ou drage sou li. Ok. Ou ale nan ti ba, ti V tèt anba sa, nan pwent li, ou fè klik goch sou li. L ap di w tout anons yo, se yo k primòdyal la. Premye a, aucun. Ou ka jwenn laptop la sou aucun, aucun an se li pa gen anyen ditou. Dezyèmman, li ka ale sou balayeur de ligne. Balayeur de ligne se kòmsi, m ta di, yon bagay li fèt tankou koulèv, m pa ka esplike jan li ye a, se yon animasyon, bèl animasyon ke li ye. Balayeur de ligne, m ka chwazi balayeur de ligne. Ok, m ta di m fè klik goch, m di ok sou balayeur de ligne, m ale la, pèsifye, apèsi pou m ka gade, apèsi se pou m ka gade kisa k pa, kisa l ye, preview an anglè. Ok, pou wè jan li ye l ap parèt apre yon minit, m pa fè anyen sou laptop mwen, lè m fin di aplike ok, e konsa l ap parèt. Ok, depi m jwe curseur m nan, l ap soti, paske m poko di l ok. Ok, dezyèmman, ou ka wè boule, boule, apèsi, apèsi, eskiz mwa, apèsi, se pou preview, se pou ka gade li an kòman l ye, kòman, apre yon minit ou pa fè anyen sou li, w ap wè kòman l parèt, w ap wè boul yo, yon pakèt bèl ti boul k ap leve nan laptop ou a, bèl bagay, ok. E foto, e pou met foto, ou ka chwazi foto, mete apre yon minit. Ribbons, se pou apèsi. Lè w al nan apèsi, w ap wè l parèt konsa. Apre yon minit, w ap wè l parèt konsa. E ok. Nou ale toujou. Ou di 3D text, 3D text, 3D text se pou m ajoute 3D text sou, kòmsi m kite animasyon sa jan m te di nou an. Vyèj, sa e pou lè m pa met anyen sou laptop mwen, m kite l nwa. Ok, ban m chwazi youn. M di ruler. La e dèle, dèle se nonb de minit. M ka mete plis de minit. M ka di 2 minit. M moute l pou m di 2 minit, 5 minit. La menm m ka desann li tou, m ka di 1 minit. Paske m plis renmen apre 1 minit pou sa parèt. Ok, m chwazi youn, se bar. Apre 1 minit, m pa fè anyen sou laptop mwen, l ap parèt konsa. Konsa, jan w wè sa fèt la. Ok, m di aplike. Si w pa aplike, li p ap rete. Aplike, m di ok. Kounye a m aplike l, m ok. M fèmen, m esplike sa yo deja nan videyo k pase yo, m fèmen pou m tounen sou ekran m nan. Al eseye fè l, w ap ban m repons. Nan demen si Dye ve, pou yon lòt seyans, pou n ap montre w kòman w itilize laptop ou a de zewo jiskaske w fò. Mèsi pou yon lòt videyo. Abòne, ba n like la, Teknoloji Plis Ayiti.